Bonjou, bonjou, kòman nou ye? Gon bagay m vin di nou la, m bezwen pou nou prete m atansyon nou, paske videyo sa li vrèman, vrèman enpòtan. E, bon, m regrèt tou m pa t gentan fè videyo sa. Se kisa li? Anpil Ayisyen rive Chili anba kòd. Yo fè autodenuncia, men yo pa janm jwenn yon repons. PDI te anonse l sa gen kèlke mwa, nenpòt moun ki te rantre Chili ilegal ou te fè autodenuncia anvan 12 oktòb de lane 2022 an, sa vle di si w te antre le 11 oktòb oubyen nenpòt ki lè w te antre ou te fè e autodenuncia a, ke se swa sou paj la, ke se swa devan yon ofisye, si douwè 12 oktòb pase ou poko jwenn yon repons avèk solicitud lan, ou oblije refè l a zewo. Li pwobab pou w pa janm jwenn repons ankò, paske m pa konnen si nou sonje gon lè te gen ekip bagay ki te elimine nan sistèm Extranjeria Net, e sistèm nan ap aktyalize, sistèm nan te vin chanje. Donk sa vle di, ou gen dwa fè tout tan w ap ret tann, ou pa janm jwenn lèt ekspilsyon an. Pou m tou eksplike nou yon ti pati nan videyo sa, lè w fè, e lè w antre Chili anba kòd, w ale ou fè yon autodenuncia, ou oblije fè l, se sa lalwa mande, e lè w fin fè l kounye a w ap tann pou yo ekri w, e lè yo ekri w la, swa y ap ba w randevou pou al, y ap ba w adrès ak randevou, adrès e lè pou w ale nan yon biwo PDI ke yo estime ki plis pre w lan oubyen ke yo estime ki afilye avèk ka pa w lan. E lè sa ou prale, ou prale, e ap rive yon lè, y ap di w, monchè, li pwobab majorite moun, ann di 80 pousan, yo di w mon lèt d'expulsion ke yo ba ou, ki vle di ou oblije kite peyi an. Men apre sa, ou gen, yo ba w, yo te konn bay 5, yo bay 60, yo bay 90 jou, sa depan. Pou prezante, pou fè yon apelasyon. E lè sa, ou pral nan corte de apelacion oubyen ou pran yon avoka ki pou fè yon apelasyon pou ou. E corte a li menm kounye a, li pral mande extranjeria pou extranjeria regilarize w si l santi li nesesè. Men si l twouve ke ou pa yon agiman PDI bay lan li bon, si l twouve ke ou se yon danje pou Chili, si l twouve ke pou youn ou lòt rezon, si w konn fè krim, si w gen zak, si w, pou youn ou lòt rezon, depi yo twouve ke li pa nesesè pou rete nan peyi a, y ap di w monchè, nou pa asepte e apelasyon w lan, ou oblije kite Chili, lè sa a ou pa gen anyen ou ka fè, ou ka fè yon dezyèm apelasyon, men pratikman li pwobab pou l sòti menm jan toujou. Tande m byen wi, si anvan 12 oktòb 2022 ou pa t gentan jwenn lèt depòtasyon an, oubyen carta expulsión nan, lè sa a w ap oblije refè l ankò paske li pwobab pou w pa janm jwenn li. E lè w fin antre Chili, sonje ou oblije fè autodenuncia paske se yon obligasyon li ye selon lalwa nan peyi Chili, lalwa aktyèl nan peyi Chili. Donk lè sa, lè yo di yo ba w carta expulsión an, se pa vle di yo pral depòte w pou sa. W ap fè yon apelasyon. E mientra pandan apelasyon an an kou, yo pa gen dwa pou yo depòte w nan peyi a, menm si yo ta rive idantifye w nan lari kòm moun ki ilegal, menm si y ap fè ekspilsyon, yo p ap ka depòte w paske ou anba pwoteksyon yon azil. Se sa li vle di. Epi, si nou konnen Chili tou, moun yo depòte yo se moun ki fè zak, se moun ki petèt yo bare ap fè yon bagay ki dwòl, menm si w gen papye, menm si w pa gen papye, si e pou depòte yo ka toujou depòte w, men an se sans, depi w gentan fè apelasyon an, ou gen yon papye, yon dokiman ke jij la ap ba ou, dokiman sa a se kòmsi se li ki reprezante cédula identidad ou, nenpòt kote polis ta kenbe w, yo mande w idantifye w, w ap just bay, si w gen paspò ou bay li, si w pa gen paspò nenpòt dokiman idantite ke w bay, avèk papye sa a ki di jij lan gen yon pwosesis k ap mache pou ou. Donk, e lòt bagay ankò ke m te vle di nou, sa l te ankò, e, wè, sètadi ke lè yo fin ba w, lè w fin fè autodenuncia a, y ap ekri w sou email ou oubyen yo rele w nan telefòn paske y ap mande w tout enfòmasyon pèsonèl ou, e lè sa a y ap ba w randevou pou w ale nan yon biwo PDI, e nan tèl dat, tèl lè, ou oblije ale, ou pa oblije rate l. E lè sa a tou, sonje w ap mache avèk yon papye ki pou idantifye w kèlkonk. Li pa bezwen, paspò a pa bezwen vigente, menm si l ekspire, oubyen nenpòt dokiman de idantite ke ou genyen, ou kapab mache avè l. M espere videyo sa te sèvi nou. Si nou renmen l, pataje l. E mwen, m pral kòmanse di nou like paj mwen an kounye a wi, paske m wè moun yo di m e pou views m ap fè bagay yo, donk.